rive m la mesye wo. Ah! Alo? Ah! Monchè, m pa kwè w ap wè m la non. Oh, m pa kwè w ap wè m la non papa. Paske, ou konnen jodi a la men, se fèt Sen Valanten. M oblije konn si fè yon aksyon la papa, ou konnen la bèl Louna deja men. Ou konnen se yon fanm ke m renmen anpil. E se yon bèl okazyon, se yon bèl moman pou m kapab pote yon ti, ou konnen, yon ti chokola pou li men. Ah, sa w konnen an monchè men. M oblije fè l papa, paske sa se yon siy men, ou konprann. Sitou konn, la bèl Louna se yon moun ki difisil pou m twouve men. Se moman sa konn si m pral wè si m kapab twouve l. Yon ti palan fwa men. Ya men, m pote bagay, m pote bon ti bagay pou li men. Pou m ka fè yon bon ti pale, ok? E m ok, blòdè pa m. N ap pale men. Ah, apre m ap di w sa k pase monchè men. Ya, m ap di w sa k pase papa. Jodi a mesye. M resi ap pran la bèl Louna tout bon vre. M ranje m la papa. Fè jèn jan k ap regle. Fò m byen ranje m la papa. Kiyès sa ankò la? Pase m pral wè la bèl Louna la. Bèl moman la. Eh, kote w prale? Kote la papa? M bezwen fè m pa pale avè la bèl Louna aswè a. Pa kwè m pa. Pa kwè m pa. Sa se, jodi a se bon jou pou mwen. Pa kwè la bèl Louna ap fè m desepsyon sa la non. Dat m ap pale avè l la. Jodi a la kanmenm, m fè devwa. Kòm se yon gason k ap pale, bon m ranje m pa ka antre nenpòt jan. Konnen manman l la, se vre, men kanmenm fò m fè yon. Fò m twouve yon repons jodi a, mesye. Fò m twouve yon repons nan men la bèl Louna. Mesye, gen m sou tansyon la, mesye. Ah, manman, kote bèl pitit ou a, kote la bèl Louna? La bèl Louna la. Ah, manman, se yon fanm ki fè m pase mizè anpil, wi. Ou pa bezwen pè, fanm nan renmen w, se fent li konsa. Ou si l renmen m, manman? Wi, li renmen w, li renmen w. Ah, m kòmanse dekouraje. Li renmen w tout bon, pa bezwen dekouraje. Ah, enben ok. Ou deja bon. M bon wi, manman. Ah, ou pa bezwen kraze kò w. Fi a deja nan men w. Ah, manman, pa gen pwoblèm. Lè l wè misye, li pa vle pale, se plis joure l ye. Enben kounye a, kisa w ap fè la? W ap chita ou sinon w ap tann li? Ah non, gen kon 5 èdtan m ap chita la m tann la bèl Louna. M pa ka rate okazyon sa. Enben mèsi manman. Se manman sa yo konsa m bezwen mezanmi. Ah, se sa, ba kòb mwen, ba kòb mwen. Pa gen pwoblèm cheri, mwen gentan renmen. Ou kwè se pa lòt kote la bèl Louna ye? Non. Sa fè 2 M konn kote l ale, m konn kote l ale. Sa se machin Jeffrey an. Mwen ta avè mwen menm la bèl Louna. Lè m di non, se non. Lè m di non, se non. Ay, ban m rete deyò a. Sa m fè la menm? M pa pral okenn kote. M ap just kanpe la. Lè pye fè m mal. Lè m tande pòt la fè pap! Pòt la ap ouvè, epi m ap pap, m kouri antre. La bèl Louna pa mele avèk mwen. La bèl Louna. 3 zèdtan, 2 zèdtan, 3, manman. Kounye la, se ti chokola ou pote pou li? Wi, sa se ti chokola m pote pou li, wi. Oh, ou pote chokola pou la bèl Louna? Wi, pou la bèl Louna, manman. Men sa m ap fè la, manman, m ap oblije ale, wi, paske m panse m t ap wè la bèl Louna, manman, ah. Ou mèt ale. Wou, chè. Ah. Manman, ou konnen se 14 li ye, ou kwè se pa lòt la. Non, non, non. Li pa sou sa avè lòt moun. Non, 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 non. Ok, merci. Pote chokola pou la bèl Louna. Chokola. Amen. Pote chokola pou la bèl Louna. Dat mwen pa manje chanklèt, mwen menm pa t janm te jwenn yon gason te konn pot chanklèt ban mwen. Men Jeffrey sa, gade yon grenn bofi m genyen non mesye. Bofi, bofi renmen bèlmè tou. manje chanklet yo, m ap manje yo. La bèl Louna pa dwa jwenn yon grenn ladan yo, m ap manje tout. Jeffry. La bèl Louna. Kote la? Ah, mwen te la, mwen te vin pase wè w la. Pa pou dat m la non, la bèl Louna. Oh, sa pou la lontan? Ah, e pa pou dat mwen, ou konnen jodi a se 14 fevriye, m panse w te lakay. Anpil pale ansanm avè manman w. Epi, m pote yon ti chokola pou ou avèk yon ti balon anndan an. E vre, Jeffry? Wi. Ah, vre, wi. Ah, mèsi, mèsi. Chèlbè, wi, Jeffry. Gade, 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 pou dat m ap tann ou, la bèl Louna, la. Pou dat m ap tann ou, la bèl Louna. La bèl Louna, m ap tann ou lontan, wi. Ou ta vle tann mwen? Ah! Sa pou fè m? Ou konnen, jan m toujou ap pale avè w, ou konnen se yon moun, ou konnen se yon dam ke m apresye anpil. E m te vin fè yon ti jès pandan fèt Sen Valanten an la, m te pote yon ti kado pou ou, pou m te kapab fè yon ti chita pale. Oh, ou te mennen yon kado pou mwen? Wi, m pote yon ti kado pou ou, li anndan an. Ebyen, ok. Ou konnen jan bagay yo ye. Ban m degaje m antre m al pran l. Oh. E, ok. Bon, Jeffry, ou wè jodi a la, m pa vle w gate sanm. M pa vle w gate sanm, ou konprann? Se sa k fè w wè, m rilaks. M rilaks. Paske, m te di w, Jeffry, pa mache dèyè m, Jeffry, ou pa tande. Mwen jodi 14 la, sa w vin fè la? Bon, si zanmi m yo pa t mennen m retounen la jodi an la, e kounye a la, ou t ap fèk kare chita la. La belle Louna, m asèpte tout sa w di. Men, ou konnen, menm si se zanmi w zanmi avè m, mwen kontante. Men ok, kòm ou kontante. Sèl zanmi avè m, mwen kontante. Ok. M kontan wè w anpil wi, la belle Louna. Ok, Jeffry, ok. Mèsi. Men sèlman, m gen espwa kanmenm wi. Ok. Yon lòt fwa, Jeffry, bye bye, Jeffry. Bon papa, men sa bon vre. Ooh! Ban m al chita. Chanklet sa twò bon. M pa ka manje l kanpe. M pral chita. M pral chita pou m manje chanklet. M ap met chanklet nan kò m. Wouyy, mezanmi! Hey, ban m ouvè kò m pou m manje chanklet sa. Gade kouman chanklet bon papa. Wouyy! Chanklet la bon vre. Se sa, li bon vre. Gade kouman yon chokola bon. Se konsa chokola sa yo bon? A di paske m se granmoun atò m pa ka manje chokola. Se mwen k ap manje chokola. Sa Jeffry panse la? Hey! Kisa l panse? Ay. Bon. Oh, la belle Louna. M renmen w, la belle Louna. M di si m ta. Antouka, ban m wè e chanklet la l te kite pou mwen an. Oh. Hey! Poko. Sa m wè la? Poko, manmi. Sa m wè la? Se pa chanklet Jeffry di l mennen pou mwen an? M jwenn a Jeffry deyò a, li di m li mennen chanklet pou mwen, m vin la pou m vin enjoy chanklet la, bon sak pase la? Sak pase avèk chokola m nan la? Kisa k pase avèk chokola m nan la? Men Jeffry di li mennen chokola pou mwen, men gade, madanm nan manje tout chokola. Sa m ap wè la? Sak pase ak chokola a? Se pa pou yo pote l, se pou mwen yo pote l. Se pou mwen Jeffry pote l. Oh, sa w vle di pa la? Granmoun pa manje chanklet? Kòman pou m pa manje chanklet la? Sa w vle di m la? Ou vle di m pa ka fete Sen Valanten? Ebyen se wè w te wè m la cheri, bon m al nan chanm mwen. Oh!